pèmèt ke nou la maten. M ap envite w pou ouvri Bib ou ansanm avèk mwen nan 2 Kwonik, chapit 18. N ap toujou konsidere Jeremi, chapit 51 an, men ban m fè w li maten an, oubyen ban m li pou ou maten an nan 2 Kwonik, chapit 18. N ap kòmanse nan vèsè 28 epi n ap rive nan vèsè 34. Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonm, Detewonòm, Jozye, Jij, Rit, 1 Samyèl, 2 Samyèl, 1 Wa, 2 Wa, 1 Kwonik, 2 Kwonik, chapit 18, vèsè 28 a 34. Moun ki jwenn tèks la di amèn. Le roi d'Israël et Josaphat, roi de Juda, montèrent à Ramoth en Galaad. Le roi d'Israël dit à Josaphat : Je veux me déguiser pour aller au combat. Mais toi, revêts-toi de tes habits. Et le roi d'Israël se déguisa et ils allèrent au combat. Le roi de Syrie avait donné cet ordre au chef de ses chars : Vous n'attaquerez ni petit ni grand, mais vous attaquerez seulement le roi d'Israël. Quand les chefs des chars aperçurent Josaphat, ils dirent : C'est le roi d'Israël. Et ils l'entourèrent pour l'attaquer. Josaphat poussa un cri, et l'Éternel le secourut. Et Dieu les écarta de lui. Les chefs des chars, voyant que ce n'était pas le roi d'Israël, s'éloignèrent de lui. Alors un homme tira de son arc au hasard et frappa le roi d'Israël au défaut de la cuirasse. Le roi dit à celui qui dirigeait son char : Tourne et fais-moi sortir du camp de bataille, car je suis blessé. Le combat devint acharné ce jour-là. Le roi d'Israël fut retenu dans son char en face des Syriens jusqu'au soir, et il mourut vers le coucher du soleil. Ke Bondye nan mizèrikòd li beni pawòl li pou edifikasyon nanm chak moun ki la maten. Bondye beni w legliz. Èske nou ka raple mwen tèm revèy la? N ap degaje nou pou nou ban mwen tèm nan wi. Kòman n di? Pi fò toujou. Nou jwenn li nan Jeremi 51, le verset 46, ke nou p ap pran tan pou nou li maten an, paske ou gon bon ti tan w ap jwenn predikatè ki fè anpil lekti sou tèm sa. Byeneme, nou ta poze kesyon sa maten an, kisa w dwe fè pou kè w pa twouble? Mwen te gen chans tande 2 gran istoryen sou youn nan stasyon radyo nan kapital la. Gen youn ladan yo ki gen plis pase 80 ane sou tèt li, e lòt la prèske nan menm tranch daj. Jounalis ki t ap fè entèvyou avèk istoryen sa yo, alò, yo pa t gen entèvyou menm jou, men m sonje jounalis la poze tou de menm kesyon sa a ke m pral di w la. Jounalis la mande yo, Nan laj ke nou genyen, mesye, nou gen plis pase 80 ane sou tèt nou, èske nan tout istwa peyi Dayiti nou te viv yon moman ki tankou moman n ap travèse la? E tou de mesye yo te gen menm repons. Yo te di ke yo gen plis pase 80 ane sou tèt yo y ap viv nan peyi sa a. Men pandan tout istwa peyi a, se pou la premyè fwa li desann si ba. Donk, lè nou gade jan peyi a ye, donk, m wè pa gen dekwa pou nou ta anpè. Sitiyasyon peyi a menm, li twouble moun. Li mete moun nan yon sitiyasyon de dezespwa, de dekourajman. Pandansetan, se nan moman peyi a desann si ba konsa, ke òm yo vini avèk tèm sa ki di, Pa kite kè w twouble. Kisa pou fè de preferans? Apiye w sou Bondye. Kounye a, kesyon nou ta poze. Nou ta poze kesyon, èske l posib pou kè yon moun pa twouble pandan w ap viv nan peyi sa a, nan zòn sa a, nan legliz sa a, nan moman sa a? Nou pral gade ansanm de pwen nan mesaj nou, toutfwa Bondye ta ban nou pèmisyon an. E m panse se de pwen sa yo ki va ede nou konprann èske l posib pou kè nou pa twouble ou non. Toudabò, pa bliye nou te pati avèk kesyon sa a, Kisa w dwe fè pou kè w pa twouble? Paske mwen menm, men kòman m konprann moman mwen menm avè w ap viv la. M konprann ke, jan nou sot di sa la, gen dekwa pou nou pè, pou nou twouble, pou nou dezespere lè nou ta gade sitiyasyon ke n ap viv. Men, nou pral gade ansanm de konsèy ke n ap ba ou ki pou ede w pou kè w pa twouble. Lè w fin tande konsèy yo, m panse w ap wè èske l posib pou kè w twouble ou non. Men sepandan, tande sa m ap di w la byen, etan kretyen, etan moun ki kwè nan lapawòl, m konnen Bondye p ap mande w yon bagay ki enposib. Si Bondye voye tèm sa a, li di pa kite kè w twouble, se paske l konnen gen posiblite pou kè mwen menm avèk ou pa twouble. Youn nan konsèy ke n ap ba ou maten an, pou kè w pa twouble, ou jwenn li anndan tèm nan. Nou p ap twò rete sou li, n ap plis rete sou dezyèm konsèy la. Premye konsèy la, kisa li ye? Nou jwenn li anndan tèm nan. On moun ki entèlijan, ki avè m nan mesaj la, ou mèt di m premye konsèy la. M tande kèk moun sou chè a ki di, apiye w sou Bondye. Nou genyen nan men nou yon som ke pifò legliz konnen, menm moun ki pa konvèti konnen. Se Som 46, vèsè 2 a di, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Premye kondisyon m kwè ki ka fè kè yon moun pa twouble, se lòske w apiye w sou kiyès? Sou Bondye. Kisa apiye w sou Bondye vle di? Apiye w sou Bondye vle di lavi m depann de Bondye. An depi de tout efò ke m fè, moun ki ka fè m reyisi a, l rele Bondye. An depi de tout prekosyon, pridans. ke m ka itilize pou m pa viktim. Moun ki ka pwoteje m nan, kòman l rele? Bondye. Bon, m ta poze legliz la yon ti kesyon maten an. Yon ti bebe, ki kote ou panse yon ti bebe te ka plis an sekirite? Èske se lè l sou bèso a oubyen lè l anba vant manman l ak papa l? Ok, m tande anpil moun di m se lè ti bebe a anba vant manman l ak papa l. Sè Aliès te voye yon videyo ban mwen, yon pitit pitit li, sè Aliès pa la, li gentan ale, ki pran bal. Maten an, m te di sè Aliès m pa vle lè m ap preche pou m bay manti nan mesaj, nan temwanyaj. M mande l timoun nan èske l te kouche nan bèso oubyen èske l te kouche nan mitan manman l ak papa l. Li di m timoun nan non sèlman l t anba vant manman l, li t ap tete. Epi kote l ye anba vant manman l nan, li pran yon bal de kou. Paske twati la se pa an beton, kote l kouche a se an tòl. Lapè Bondye avè nou. M pran egzanp sa pou m ka di nou kisa. Menm si w kouche anba vant manman w a papa w, sa pa ka ba w sekirite total. Si w bezwen pou w pa twouble, ou bezwen pou w an sekirite, kisa pou w fè? Apiye w sou Bondye. E genyen yon fè ki monte nan lespri m pandan m ap pale avè w la. Nan yon peyi, ki pèsonaj ou panse ki ta dwe plis an sekirite? Le président de la République. M ta renmen w fè efò tande m. Se li ki ta dwe plis an sekirite. Kisa k pase nan peyi nou? Avèk tout pil sekirite l genyen yo, li mouri asasine ki kote? Nan Chanbray. Bondye beni nou wi. Mwen menm mwen santi menm si yon moun te rele prezidan de la repiblik pou kè w pa twoule se sou Bondye pou w apiye. Menm si w apiye sou zam ou, ou ka viktim. Menm si w apiye sou pil moun k ap ba w sekirite, ou ka viktim. Menm si w apiye sou pil machin blende ki antoure w, ou ka viktim. Men m ap di w sa, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Timoun mwen di w ki pran bal nan mitan manman l a papa l la, li pa mouri non. Èske legliz ap tande m? E pa flote bal la flote l sèlman non. Bal la ret anndan kou a wi. Li la wi. Mwen m ap di w sa. Priye Bondye pou l fè w gras pou w atache a la pawòl epi ret dan lapriyè, w ap soulaje anpil. E m ap ban nou ti konsèy sa a, m sonje m te di sa swa dimanch oubyen lendi. Plis atache ak Bondye ke enfòmasyon. Paske lè w tande, w tande, w tande, w tande, w tande, w tande, ou rive yon kote ou sou. Men lè w priye, w priye, ou tande lapawòl, ou tande lapawòl, ou rive yon kote ou soulaje. Kisa pou fè pou w pa twouble legliz? Se pou w apiye w sou Bondye. M ta renmen avèk yon ton serye di moun bò kote w la, pou w pa twouble fòk ou apiye w sou Bondye. Konbyen moun ki nan sal la maten an ki dakò pou yo apiye yo sou Bondye? Ebyen ke Bondye ba w gras pou w toujou apiye sou li. Se pa ke manman w, papa w pa ka ede w. Se pa ke pou w pa fè pridans, pou w pa pran prekosyon. Men m vle di w maten an, nan vi sa a, kèlkeswa sa w ta fè pou, bon, mwen menm, yè se ti mesye m yo k ap ban mwen, de pi gran yo, k ap ban m enfòmasyon sa a, m pa t konnen sa. Paske m pa tèlman al sou rezo sosyo al fè nouvèl ankò. M bezwen pran yon souf a lespri m pou m plis lapriyè, plis konekte avèk Bondye. Se yo k ap ban m enfòmasyon an. Kòman misye rele? Trump. Trump manke mouri. Youn nan fame kandida la k ap mennen la Ozetazini, 2 kandida, Trump avèk Biden, misye manke fè vwèl pou peyi san chapo. Legliz, ou wè sa m pral di w la? M ta renmen w tande l. Si w vle kwè l, w a kwè l. Se pa sèlman kretyen non ki dwe fè izaj de tèm sa. Ni moun ki konvèti, ni moun ki pa konvèti. Pou w pa twouble, pou w an sekirite, se sou Bondye pou w apiye. Kèlkeswa nivo mistik ou, gon jou l pap pou ou. Kèlkeswa nivo w ye dan la sòsèlri, valè degre ou konnen gon jou ki pap pou ou. Te gen yon gwoup etidyan ki te dwe gen kou avèk pastè Dolly, epi pastè Dolly di nou l ap vini avèk yon pastè ki te yon ansyen masonlòj pou vin temwanye lavi l devan. Bondye m nan beni w. Reveye zanmi sa mwen. Pa dòmi mon ami, pa dòmi, pa fè sa. Masonlòj la fè prè de 2 zèdtan ap pale avè l. Misye di lè l te masonlòj men nan ki nivo l te rive nan lamaji. Demon pa bezwen posede l pou l pale. Li an koneksyon 24 sou 24 avèk dè demon. Sa vle di menm jan ou wè m sou chè a la, m ka pale a pastè Linèl lè m vle. Enben li menm tou nenpòt lè l vle. Li ka entèpele demon an, pale avè l, li an koneksyon avè yo 24 sou 24. Men misye di, gon ti legliz bò kote l la, chak fwa sèvis tèmine, li tande moun yo k ap di, Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Mwen regrèt sa pou yon moun ki kwè pozisyon sosyal li oubyen degre mistik li mete l an sekirite. E pa sa ditou. Gon jou ki pap pou ou. Misye di pandan l ap antre pi fon nan lamaji, epi gen de majisyen parèy li ki kòmanse atake l. Gen de seri de pwovèb nou genyen nan peyi nou, se pou nou konprann yo. Nou pa konn yon pwovèb ki di dèyè mòn genyen mòn? Ou konn kisa sa vle di? Sa vle di, degre ou wè w genyen an, ou fò, men gen youn ki pi fò pase w. Sepandan, n ap di w maten an, dèyè mòn gen mòn, men dèyè Jezi pa gen pèsonn. Pa gen yon lòt Jezi. Jezi se dènye mòn nan. Misye di nou, yon lè, yo fè yon ekspedisyon dèyè l. Misye di l ap asiste lanj de lamò ki vin chèche l. E sa k fè m ap mande legliz la, gen dimansyon fòk ou genyen lakay Bondye. M ap di w byen, lè se lè w ki rive pou w ale, ou mèt ale. Men depi se yon lanmò fòse, ou gen kapasite etan kretyen pou w ranvèse lanj de lamò. E ke Bondye bay tout kretyen, kretyèn ki la maten an, k ap tande levanjil, epi ki gen konviksyon pou sèvi Bondye, ke l ba w pouvwa sou lanj de lamò. Sa vle di ou pa ka ale si lè w pa rive. Misye di li asiste lanj de lamò ki vin chèche l. E misye di, kote l te ye a, li fè yon wonn, li trase tout siy kabalistik li, l antre nan wonn nan, epi l kòmanse resite priyè. Misye di lanj de lamò kanpe, li di misye ou prale kanmenm. Lè misye gade, li wè tout priyè l resite pa mache, ou konn sa k pral sove misye? Ti legliz la l konn tande k ap priye, k ap di kisa? Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Epi misye di pandan l anndan sèk la, epi l kòmanse di, Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel, li wè fòs lanj de lamò ap diminye. Epi l kontinye di sa. Misye di, men kisa k mete l deyò? E depi lè a, li di fò l aksepte kiyès? Jezi. M pran egzanp sa pou m ka di w kisa m ap fè. Ke Bondye fè mwen menm avèk ou gras pou nou konprann nivo pwisans ki anndan nou an. Pou nou konnen nivo Bondye n ap sèvi a. Le nom de Jésus est au-dessus de tout nom dans les cieux, sur la terre et sous la terre. M ap di w sa byen. Pou kè nou pa twouble, pa gen lòt bagay pou nou fè. Se apiye nou sou Bon. Kisa apiye sou Bondye vle di? Apiye sou Bondye vle di apiye sou la parole de Dieu. Pou m pa di lanj de Letènèl kanpe otou de seux qui le craignent nan bouch, men pou m viv li, pou m kwè l. E byeneme, dezyèm konsèy ke n ap ba ou, pou ou pa twouble, ou dwe kwè kote w chita a Bondye konnen w. Byeneme, ban m di w byen, kanmenm. Lè misye gade, li wè tout priyè l resite pa mache, ou konn sa k pral sove misye? Ti legliz la l konn tande k ap priye, k ap di kisa? Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Epi misye di pandan l anndan sèk la, epi l kòmanse di, Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel, li wè fòs lanj de lamò ap diminye. Epi l kontinye di sa. Misye di, men kisa k mete l deyò? E depi lè a, li di fò l aksepte kiyès? Jezi. M pran egzanp sa pou m ka di w kisa m ap fè. Ke Bondye fè mwen menm avèk ou gras pou nou konprann nivo pwisans ki anndan nou an. Pou nou konnen nivo Bondye n ap sèvi a. Le nom de Jésus est au-dessus de tout nom dans les cieux, sur la terre et sous la terre. M ap di w sa byen. Pou kè nou pa twouble, pa gen lòt bagay pou nou fè. Se apiye nou sou Bon. Kisa apiye sou Bondye vle di? Apiye sou Bondye vle di apiye sou la parole de Dieu. Pou m pa di lanj de Letènèl kanpe otou de seux qui le craignent nan bouch, men pou m viv li, pou m kwè l. E byeneme, dezyèm konsèy ke n ap ba ou, pou ou pa twouble, ou dwe kwè kote w chita a Bondye konnen w. Byeneme, ban m di w byen, nan 2 Kwonik 18 kote nou sot li a, depi nan kòmansman tèks la, nan vèsè 3, 4, 5, la Bible di, Wa peyi Izrayèl la ki se Akab, avèk wa peyi Jida a ki se Jozafa, mesye yo trete yon alyans ansanm. Alyans ke mesye yo fè a, se Akab ki fè yon plan, li pral batay avèk lame siryèn, li mande Jozafa ranfò. Nan vèsè 4, 5, toujou 2 Kwonik chapit 18, Labib di Jozafa di Akab, Menm si nou se wa, anvan n al nan batay la, an nou konsilte Letènèl. Byeneme, Labib di, Akab rasanble 400 pwofèt. Tout pwofèt yo di on sèl bagay, Nou mèt monte a Ramòt nan batay la, n ap pote viktwa. Men Jozafa étant homme de Dieu, li pa satisfè de sa 400 pwofèt yo pwofetize a. Li di Akab, Èske nou pa ka jwenn yon lòt pwofèt? Èske se 400 mesye sa yo sèlman? Paske Jozafa gen Lespri de Dye nan li. Lè 400 pwofèt yo ap pwofetize, li santi sa k ap di yo pa byen chita. Akab di, Gen yon dènye grenn pwofèt, wi, nou pa rele. Misye rele Miche. Men ou wè Miche, lè misye ap pale de mwen, li pa janm pwofetize bon bagay pou mwen. E sa k fè m pa rele l. M ap di predikatè k ap tande m maten yo, mande Bondye pou l fè w gras. Se pa sa moun vle tande pou w di, se sa Bondye vle w di pou w di. Paske anpil fwa sa w ta renmen tande pa ka sove w, se sa w dwe tande, se li k ka sove w. Akab di, Miche pa janm pwofetize bon bagay pou mwen menm. Ki sa w konnen k pase? Depi lè Akab fin touye Nabòt pou jaden rezen an, Bondye koupe fache avèk kiyès? Avèk wa Akab. Depi Bondye koupe fache avè w, ki sa de byen on pwofèt Bondye pral di pou ou? Yo voye yon enik, yon mesaje, al chache Miche. Pandan yo voye chache Miche, gen yon pwofèt ki rele Sedezyas. Misye tèlman cho devan bann nan, misye fè yon seri de kòn an fè, epi l ap pase devan wa a, l ap di, Avèk kòn an fè sa yo, nou pral bat nèg yo, nou pral brize kan an, nou pral genyen batay la. Legliz, m ap di w ti bagay maten an. Menm si w soufri, kanpe nan laverite. Pase twou manti pa fon. Ou mèt wè w ap pale, w ap pale, w ap pale, moun ap aplodi w, aplodi w, aplodi w, aplodi w, ou pa lwen sot tonbe pran so sou do pou de pye w leve anlè. Tandis que lè w kanpe dans la vérité, la vérité reste et demeure la vérité. Tande ki sa k pase. Lè mesaje a rive kote Miche, mesaje a di, Wa a voye rele w wi, li pral nan batay. Sèl bagay, Predikatè k ap tande m yo, tande sa byen. Sèl bagay, gen 400 pwofèt ki gentan pwofetize byen wi de wa a. Yo di l l ap gen batay la, ou menm lè w rive, ranje bouch ou. Nou konnen sa rive anpil predikatè nan chèche fè pastè plèzi, nan chèche fè zanmi yo plèzi, yo pa di sa Bondye vle yo di. Ou konn kisa Miche reponn mesaje a pou l di l? Li di l, Ou wè, mwen menm, Letènèl m ap sèvi a l vivan. M ap di egzakteman sa Bondye di m pou m di. M mande Bondye se pou tout predikatè ki la yo gen kran pou yo di sa Bondye di yo di. M mande Bondye se pou m gen kran pou Bondye di m sa m dwe di pèp li, epi sa l di m nan se li pou m di. Paske anpil fwa, mesaj k ap sove nanm ou an, lachè pa vle l. Lè miche deplase, miche rive kote wa a. Miche di, Men sa Bondye montre m mwen menm. Bondye montre m Izrayèl ki dispèse tankou de brebi san bèje, tankou de jans san kondiktè. Miche di, Men sa k pase 400 pwofèt yo. Bondye montre m Letènèl k ap pwononse yon jijman kont Akab. E sa k fè m ap di nou sa byen maten an. Se pa yon kesyon de apiye m sou Bondye tèt cho. Yon moun ki apiye l sou Bondye fò w dwat. Paske Dieu est un Dieu de justice. Dye ki gade li wè Akab pa repanti. L ap mennen Akab al mouri. M ta renmen nou tande sa m ap di nou an byen. E ou wè Akab, ou wè si yon moun rele yon moun Akab, se yon gwo jouman l ba ou. Akab pa repanti non. M pa bliye sa m te di w non. Pou kè w pa twouble, ou dwe konnen ke Bondye w ap sèvi a, li konnen w. Miche di, Letènèl di, kiyès ki ka sedui Akab pou mwen? Tout zanj reponn nan fason pa yo. Li di, gon dènye grenn zanj move ki di, men sa m pral fè. Tande wi, ouvè zòrèy ou pou tande wi. M pral lage, selon vèsè 18, 22, pou rive nan vèsè 22, yon espri mansonj nan bouch tout pwofèt Akab yo, epi pou m fè l monte a Ramòt pou l ka jwenn bouchon l. Ou konn kisa Miche vle di? Li vle di tout 400 pwofèt ki t ap pwofetize menm jan, ki t ap di Akab, ou mèt ale, w ap genyen batay la, se yon espri mansonj ki anndan yo. M pral montre w kote Akab pa saj, Akab pa entèlijan. Sedesyas ki te fè kòn an fè yo, pou l di menm jan kòn an fè sa yo, avèk kòn an fè sa yo, nou pral brize nasyon yo. Ou konn sa Sedesyas fè kòm gwo pwofèt ki t ap pwofetize di Akab l ap gen batay la? Li pase Miche yon kalòt nan zo machwè l. Lè Akab gade yon pwofèt ki pase yon lòt pwofèt yon souflèt, li ta di Sedezyas pa de Dye. Li pèsiste wi. M ap di nou yon bagay. Ou wè yon moun k ap pèsiste nan sa k mal, ou pa ka janm fini byen. Depi w pèsiste nan sa k mal, w ap fini mal. M ap di w maten an pou w pa twouble, fò w pèsiste nan sa k byen, pa pèsiste nan sa k mal. Depi w ap pèsiste nan sa k mal, w ap mache avèk sèkèy ou ki bò? Anba bra w. Sedezyas pa sèlman ba l souflèt la l fini non. Sedezyas di, yon nonm tankou m, ou vle di m se espri move ki te anime m, epi l kwè pou li. Pa gen pwoblèm. Men ou gen men, m gen figi. Ou ban m sa bon, men bat chen an, ban m mèt li. Byeneme, men ki kote n bezwen rive pou n tèmine. M pral montre w jan w wè m te di w talè a. Si w ta gen pwoblèm avèk yon moun, Ba l yon lòt jouman pa rele l Akab. Akab tèlman mètdam, li di Jozafa nou pral nan batay. M santi sou kè m pou m degize m pou m al goumen. Men ou menm mete abi wayal ou sou ou. Ou konn poukisa? Depi yon lame nan batay, kiyès ki sib la? Wa a. Li di Jozafa, m santi espre Bondye fè. Se bagay serye wi, m ap di nou la. Akab pa yon egare. On nonm tankou Jozafa pa yon egare. Akab pa ta ka di w mete abi wayal ou mwen m ap degize m, epi Jozafa mete abi wayal la. Letènèl fè espre. Li kite Jozafa mete teni wayal sou li, epi Akab degize l pou yo ka pa konn si se li k wa a. Ou konn sa m ap di nou maten an? Se Siryen yo ki pa konn Jozafa.